Sa k pase tout Ayisyen? Ann nou gade kòman nou fè 23 850 dola nan stock NUAI. Lendi, October 6, Super Financial Trader bay yon powerful signal pou stock lan, epi nou achte 15 000 share a 1 dola 57. Epi jodi an stock la moute a 3 dola 19. Epi nou deside vann stock la a 3 dola 16 pou nou fè 23 850 dola. Ou menm k ap trade, fò determine si w ap trade momentum, fò determine si w ap trade swing. Ou pa bezwen gen yon pakèt kòb. Ann nou di konsa ke ou te achte stock sa a 1 dola 57. Sa vle di ou t ap envesti prèske 1570 dola pou w achte stock lan. But menm ou menm tou, jodi an, ou t ap vann stock lan a 3 dola 18 oubyen 3 dola 16, epi ou t ap fè yon pwofi prèske 1500 konbyen dola. Ou menm ki ap envesti nan stock market lan, konnen stock market la gen risk. Toujou konnen risk management ou, kilè pou w antre, kilè pou soti. Paske lè ou gen yon powerful system kou wè Super Financial Trader, k ap gade tout stock market lan pou ou, epi tout kondisyon market lan la pral di w kilè pou w antre, kilè pou soti. I believe in you. Let's do it.